Gen moun ki souvan pa vin nan Zoom yo, men fò ou tande sa k pral di an la. Ok. Konpayi sa li fonde an mas 2010 nan peyi USA. E depi lò, eskelèt moun ki fòme e konpayi sa a, se yon bann envestisè, mesye sa yo, yo evolye nan petwòl e pwodui ki derive de petwòl e mache finansye Forex. Donk se sa Petron P li menm li fè, se la l ap evolye, se la Petron P li menm li fè lajan. Nan tèt li, gen pou CEO li, Johnny Grant, misye se yon gran òm, yon nèg de gran kè, donk ki vini apati fen ane 2019 pou antre 2020, ki vini ansanm avèk rezo maketin sa ki se, anfèt, pati MLM sa, kote ke nou menm, nou kapab vini avèk fèm payen nou pou nou kapab vin fè lajan dan Petron P. Avan ane 2010 e jiska 2018, donk moun ki te gen kapasite pou te fè kòb andan Petron P, se moun ki te gen gwo lajan pou yo te antre nan mache petwolyè sa, donk pou yo te vin fè kòb. Ebyen, apati 2019 pou antre 2020, nou menm avèk 25 dola minimòm, nou kapab rantre andan mache petwolyè sa, donk pou nou vin ap fè lajan avèk yon ti kal kòb ke nou menm nou retire nan pòch nou, e kòm kapital, donk pou nou derape yon biznis. Donk, de nos jours, pou derape yon biznis, ou bezwen yon gwo kapital, donk pou kòmanse, paske w ap bezwen costo operativo, donk si nou rele l, ann di frè, donk pou mete biznis lan kanpe sou pye, donk frè, donk depandamman ki biznis w ap fè pou mete pwodui andan l, donk e menm si gen yon pwodui, ann pran yon restoran pa egzanp, e menm si se yon restoran w genyen, donk chak mwa oswa, ou di mwens chak semèn, ou oblije gen refòm w ap fè, ou oblije gen refòm ke w ap fè, e yon fason, donk, pou toujou gen bagay andan biznis lan, donk, pou l ap fonksyone. E donk, sa yo, ou gen ansanm de frè ke w peye, donk, pou w ap fè yon biznis. Donk, sa vle di, de nos jours, pou w fè yon biznis, ou bezwen anpil lajan pou w fè l. Ebyen, ann di avèk yon pakèt biznis an liy, e ki pèmèt ke moun ap fè lajan. Donk, nan yo, nou gen Petron Pay, donk, ki la prezan pou jodi a la. Ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ou pa gen frè ke w ap soti nan pòch ou chak mwa, donk, pou w ap vin e fè, ann di ke reparasyon, maintenance, yon pakèt bagay andan biznis ou, biznis ou ap fonksyone, men sèlman ou fè yon kapital inisyal, donk pou w kapab rantre vin fè lajan andan Petron Pay. Donk, aksè sa ke nou genyen apati fen ane 2019, donk jiska prezan, biznis lan li menm l ap fonksyone, l ap bay lajan, e daprè pèspektiv e pwojeksyon, ann di, e administrasyon biznis lan, e nan tèt li CEO Johnny Grant, donk, biznis sa, li genyen vi devan li, li genyen fiti, donk ki pou l pèmèt ke moun, kote ke ou kapab chita lakay ou, pandan w ap dòmi, ou gen aksè pou w fè lajan. Ebyen, konpayi sa ki se Petron Pay lan, donk, nou di w li ke konpayi sa li fonde mas 2010, anfèt, 2010 nan peyi Etazini. Donk, se sa depi lè li menm l ap fonksyone, l ap evolye nan sa nou rele petwòl e andan mache petwòl lan. Donk, kote ke Petron Pay, li menm li achte petwòl e nan men yon bann e yon peyi k ap pwodui, ou di mwens se aksyonè k ap eksplwate petwòl, anfèt, li asosye li ansanm avèk rafinri sa yo, kote li menm li achte petwòl la a leta brit, epi donk li pral revann petwòl la, e donk sou mache petwolyè la. Donk, ann di, non sèlman sa, Petron Pay li menm li vann pwodui ki derive de petwòl tou. Donk, ou menm ki gen telefòn ou an, gen yon ekran ki fèt an vit, yon linèt, donk, anfèt, vit machin yo, donk, yon pakèt bagay, donk, ki fèt ansanm avèk petwòl, nou pral wè yo pi devan, donk, Petron Pay li menm, li vann yo. Ebyen, a se moman w ap poze kesyon, w ap di, anfèt, ki enpòtans, si m ta poze kesyon, m ta di, ki enpòtans petwòl lan e ki bagay ki fèt abaz petwòl? Ann di 90 pousan e petwòl lan li itilize a dè fen enèjetik, swa bagay ki ale nan santral tèmoelektrik, ouzimwens bagay ke yo itilize donk pou konbistib, pou transpò e fou endistriyèl. Donk, ann di nan petwòl ki ap eksplwate chak jou yo, 90 pousan nan yo, se sa ke yo menm yo fè. E rès 10 pousan petwòl ki rete an, donk yo fè bagay ki derive, yo fè de pwodui ki derive de petwòl ansanm avèk yo ki vin bay Petron Pay aksè, donk pou l ap vann bagay sa yo. Kisa yo, si m ta site kèk nan yo, donk nou gen naylon, nou gen parafin, e nou gen alimèt, nou gen fim fotografik. Donk se kèk bagay ki fèt a baz de petwòl ke Petron Pay li menm l ap evolye andedan yo. Ebyen, gen 5 faktè ki jwe an favè Petron Pay e an favè chak grenn moun ki vini andan Petron Pay, w ap vin fè biznis ou. Gen 5 bagay ki jwe an faktè. Anfèt, 5 faktè ki jwe an favè w. Donk, ou menm k ap evolye andan mache sa. Ann di, aktif sa ke ou menm e ou vini w achte lòske w andan Petron Pay e ki se petwòl lan. Aktif sa li tèlman volatil, sa pèmèt kapital yon biznis li menm li, anfèt, nou pa gen mo pou n dekri sa. Lòske w gen yon bagay ke w ap vann, ann pran egzanp, si w nan yon peryòd, ou gen yon boutik, kisa w ap vann ladan l, se zaboka, epi nan peryòd lan, nan milye kote w ye an, zaboka a, yo mande li anpil, e nan zòn ou an, donk gen yon popilasyon ki vrèman grand, epi donk se ou menm sèl k ap vann, ann di zaboka. Donk wa imajine w kòman w ap gen yon tèt kase nan men w avèk fòt demann ke w ap genyen. Donk de tanzantan w ap jwenn yon moun k ap vin mande w zaboka, donk ou p ap menm ka vann li pandan l mi, w ap vann li tou vèt. Ebyen, se sa, lòske w gen yon aktif ki konsa, li volatil. E lòske l volatil, donk li gen plis demann ke òf. Ebyen, sa vle di lòske w gen yon bagay ke w ap vann, toujou gen moun ki bezwen l nan men w, donk ou pa menm jwenn tan donk pou ta vann li an detay, ou vann li an gwo, e ou fè pil lajan. E malgre w ap vann li an gwo an, li pa ret nan men w. Donk sa, lè objè w konsa li volatil, donk li rann ke mache w lan li menm li rantab. Ebyen, aktif sa ki se petwòl lan, se sa li fè de Petronpay. Donk, etandone ke gon machin bezwen petwòl pou fonksyone, avyon bezwen petwòl pou yo vole, donk, ann di, e motosiklèt, fou, e tèmoelektrik yo, donk, ann di, yon pakèt endistri bezwen petwòl lan pou yo fonksyone, men sa vin rann ke Petronpay li menm, li oblije ap fè pasi pala, donk, pou l jwenn rafinri petwolyè yo, pou l afilye ansanm avèk yo, donk, pou l kapab gen plis petwòl, donk, pou l bay. Pandan n ap pale an la a, donk nou gen CEO an, e Johnny Grant ki te Brezil, donk m pa konnen si te pwosesis yo gentan fini, k ap apèn siyen yon kontra ansanm avèk Petrobras, si, anfèt, m panse gen moun ki nan Amerik di Sid lan ki konnen sa byen, e mesye ki Brezil yo, yo konnen konpayi sa ki se Petrobras lan. Donk, k ap siyen e wè kòman yo kapab afilye yo ansanm avèk Petrobras, jis pou konpayi an kapab gen plis petwòl, donk pou li menm la fonksyone. Lòt bagay ki pèmèt ke, lòt faktè ki jwe an favè Petronpay, e ou menm ki la nan webinè, ou menm ki nan biznis Petronpay deja w fonksyone, donk mache an vin aksesib pou ou. Pou ki rezon? Donk otomatikman ou mete, e ou ta mete bak ou la, donk e w ap vann e gaz ou, donk e pil moun ap vin achte, donk mache an li menm aksesib, byen ke se pa sa w fè lòske w vin antre nan Petronpay, ou pa vin achte yon baril gaz, donk pou al revann li. Donk se menm konpayi an, donk e ki w achte yon aksyon, e aksyon an, donk se petwòl li ye, enben aksyon sa li gen yon ansanm de benefis ke li menm li ba ou. Ou pa gen anyen ke ou pral vann, malgre ke nou di w sa. Donk se Petronpay ki fè tout bagay yo. Enben mache an li vin aksesib pou ou pa le byè de 2 faktè sa yo ke m sot site an. E aplikasyon petwòl lan, li tèlman enteresan, donk sa vin rann, se sa ki vin rann pwodui an li menm, aktif lan, petwòl lan li volatil, men sa rann, dizon, anfèt m di sa se pou itilizasyon li, ki vin rann ke aplikasyon petwòl lan li vrèman enteresan. E senkyèm faktè ki jwe an favè Petronpay, ki rann Petronpay li menm li rantab, e nou menm ankò ki anndan biznis lan nou, nou kab toujou gen kòb nan pòch nou. Ebyen, se paske Petronpay li menm li trade petwòl sa anndan pi gwo mache finansye o mond, nou konnen ki rele sou non Forex. Donk li menm li evolye anndan mache sa tou, kote ke l ap fè kòb, ebyen se tout ki pèmèt ke Petronpay li menm li rantab. E ann di tout sa yo, yo vin jistifye dirabilite biznis lan. Yon grenn kesyon ke nou poze CEO a, nou di CEO a, anfèt, konbyen tan Petronpay li menm li genyen? Donk, paske anpil, souvan fwa, biznis yo la, y ap fonksyone, donk, yon rezon ou yon lòt, epi nou wè biznis yo, yo rete, yo kanpe sèk, ou pa wè ankò, bagay sa k pase, e kisa k gen pou Petronpay menm, ki pèspektiv, ki pwojeksyon Petronpay. Donk, misye di, donk, otan de fwa gen petwòl, tout fwa, depi petwòl egziste, Petronpay li menm l ap toujou la. Depi gen mwayen, donk, Forex li menm l ap fonksyone, Petronpay ap fè lajan dan Forex, Forex la, enben, Petronpay li menm, li menm l ap toujou la, donk, pou l ap fonksyone sou mache a, kote nou menm tou, n ap toujou la pou n ap fè kòb anndan konpayi a. Donk, sa se grenn kesyon ke nou jwenn e ann di ke jiskaprezan, n ap fonksyone ansanm avèk yon biznis ki fyab, ki Sa ke l di? Donk li di fè kòb lan, fè kòb lan, retire kòb ou, retire kòb ou. Donk tèl di tèl fè. Donk gen plis Petronpay, yon lòt bagay. Ebyen, ou menm la ki nan webinè la aswè a la, pou antre anndan biznis lan la, ou ka poze kesyon, ou di, kèt, si misye ap pale de yon bagay konsa, misye ap pale m de petwòl, bagay. Donk, ann di sitou Ayisyen, nou pa gen yon min petwolyè lakay nou, kote ke nou abitye ansanm avèk jan de bagay sa yo, nou sèlman tande yo nan swa nan jounal, bagay, men lakay nou, nou pa abitye a bagay konsa, donk ou ka di, a, bagay sa, fò w bezwen pil lajan pou antre ladan l. Ebyen, ann di pou Petronpay, ou pa bezwen pil lajan pou kòmanse biznis ou nan Petronpay. Donk, ou ka kòmanse avèk yon baril 25 dola, paske gen 7 baril anndan Petronpay. Lòske w fin enskri, w ap pral chwazi yonn. Enskripsyon gratis, ou p ap peye kòb pou enskri anndan Petronpay. Ebyen, otomatikman ou fin enskri, w ap pral chwazi yon baril kounye a. Donk, gen baril 25 dola, gen baril 50 dola. Donk, si w ap gade avè m sou ekran, gen baril 99 dola, gen baril 249 dola, gen baril 499 dola, gen baril 999 dola e gen baril 1999 dola. Donk, ou kapab kòmanse biznis ou apati kòb ki nan pòch ou. E gen gwo bagay ke nou pral eksplike w nan biznis sa la, donk pi devan ansanm avèk chanpyon nou Charlson, donk ki pral idantifye yon pakèt bagay pou ou, pou montre w, so, lè w vin fè Petronpay, non, se yon lòt bagay. Ou ka toujou gon biznis, ou ka toujou gon travay k ap ba ou kòb, men lè w vin fè Petronpay se yon lòt bagay, ou pral wè richès ou ap miltipliye paske, donk, ou p ap sispann fè kòb. E ou pral plis renmen kòb w ap fè nan Petronpay ke tout lòt kòb, paske kòb sa twò bèl, e l fèt twò alèz, donk, li fèt fasil, e paske ou se yon envestisè, ou se yon rezotè, donk ou pral wè sa pi devan. Ebyen, ou menm la k ap tande webinè la la, m fin montre w baril yo, m pale w de konpayi an, ou gen de fason ke ou kapab rantre pou fè konpayi an. Anpil fwa, ou konn antre nan yon biznis, epi, donk, ou achte yon fòfè, donk, nenpòt jan ke l rele an, toutan ou pa met moun anndan ekip ou pa ka fè kòb. Anpil biznis gen nan yo se konsa yo ye. Ebyen, andan Petronpay pa konsa. Ou ka vini nan Petronpay, ou vini etanke yon antreprenè. Ebyen, lè sa, ou pa bezwen moun nan ekip ou pou fè lajan. Ou sèlman achte yon baril, epi ou kwaze men w epi ou poze. Chak jou, lendi ou vandredi, konpayi an li menm, li ba ou de 0.2 a 2.5 pousan selon baril ke ou menm ou achte an. Lè sa ou vin fè pati antreprenarya. Kounye a, ou pa bezwen moun pou fè kòb nan pati sa. Ebyen, konbyen kòb ke konpayi an menm li ba ou? Li ba ou 3 fwa lavalè kapital ou pote nan biznis lan. Donk, si ou vin avèk yon baril, ou achte yon baril 50 dola, ebyen, konpayi an l ap ba ou 3 fwa lavalè de 50 lan. Donk, se sa ke l ba ou pandan yon peryòd de 10 mwa, lòske ou se yon antreprenè, ou vin fè Petronpay, ou pa pral envite moun nan konpayi an, donk se pou kont ou achte baril ou epi w poze w, ou pa fè anyen, ebyen w ap fè 300 pousan de kapital ou pote nan konpayi an pandan yon peryòd de 10 mwa. Donk se pa pandan 10 mwa ou pral gen aksè pou retire kòb ke w pral fè nan konpayi an, non. Otan de chak fwa ke w gen 25 dola pou pi piti sou kont ou, w ap kapab fè retrè, lè sa kòb ou vin jwenn ou an bitcoin. Donk se sa k Petronpay lan. Ebyen ou menm tou, E ou k ap tande, ou di kèt, si misye pale m de pati antreprenarya, so m pa gen moun, e si m deside met moun? Yes, si w deside met moun, lè sa w vin fè sa yo rele marketing de réseau an kounye a. Donk, kounye a la, w ap fè menm 300 pousan, pa gen yon kòb anplis ke yo peye w sou moun ki vin fè pati antreprenarya. Donk, se menm bagay. Men kisa, ki diferans? Moun ki fè marketing de réseau an, li gen aksè pou li fè 300 pousan lan nan mwens ke 10 mwa. Men moun ki fè pati antreprenarya, li gen obligasyon, li pa gen lòt mwayen, li pa gen lòt rekou ke fè kòb li an nan yon peryòd de 10 mwa. Donk nou pral wè sa pi devan. Donk kisa, anfèt, kisa k pèmèt ke moun nan li fè kòb li an nan yon peryòd de 10 mwa, si l se yon antreprenè, e si l se yon rezotè, yon maketè, yon moun k ap fè marketing de réseau, kisa ki pèmèt ke l kapab fè kòb li an nan yon peryòd ki mwens ke 10 mwa. E l kapab fè 300 pousan li an nan menm jou ke li menm li antre andan konpayi an. Ebyen, nou gen chanpyon nou la, Charlson Louima, ki pral pati ansanm avèk premye fason an pou ou. Lòske w se yon antreprenè, ou vin nan biznis lan, ou p ap met moun nan ekip ou, avèk kòb ou envesti an, konbyen kòb w ap fè chak jou e kisa ki rezève pou ou, ou menm ki nan biznis lan. Chanpyon, a ou. Yeah, e bon bagay chanpyon, bon bagay, mèsi, mèsi. Ok, nou retounen, nou retounen. E jodi a ki dat nou ye? Jodi a nou 8 desanm 2020. Mezanmi, ane a la li sanse tèmine. Ebyen, ou menm ki pa nan Petronpay, asireman, e m pa kwè w ap gon bon fèt Nwèl non la, paske ane 2020 an, fen ane sa a, avèk kowona, ebyen majorite moun te pèdi travay, se kèk grenn moun ki kenbe travay yo. Si yon moun ou pa antre nan Petronpay, m pa kwè fèt fen dane w la ap byen pase. Ebyen, san pli tade, e non, e frè m 14 gentan di l, se Charlson Louima, ebyen se mwen menm ki pral kontinye prezantasyon an avèk nou. M pral eseye detaye, dekòtike tout kesyon Petronpay la, kòman ou menm e ou kapab vin fè lajan ladan l. Premye fason an, lè w chwazi antre nan Petronpay san ou pa chwazi fè l avèk moun, ou chwazi vin envesti kòb ou sèlman lè w antre antanke yon moun ki vin sèlman envesti andedan konpayi sa. Premye baril la, se baril 25, souple, e atansyon pou mwen, lè nou di nou baril 25, ya, 25 se le minimum, kòmsi ou kapab kòmanse avèk aktivite w, avèk biznis ou andedan Petronpay. Sa se pou minimum. Sa ka rive ou menm ki nan meeting sa aswè a la, ou pa fè bis lan konfyans, m pa gen okenn pwoblèm ak sa, ou ka gen dout nan lespri w, ou ka pase yon pakèt lòt biznis deja, ou ka panse tout bagay yo se menm, m pa gen okenn pwoblèm avè w jiskaprezan, ebyen se pou ou menm menm yo mete 25 dola sa. Ok, se ou menm ki gen dout nan tèt ou, ki pa twò kwè nan kesyon de biznis an liy, egzakteman se pou ou menm konpayi a chwazi mete 25 dola. Paske gen de moun lè m ap eksplike w vi sa, bay 25 la ou pa menm anvi tande l. Se dènye baril la yo mande pou m pale avèk yo. Ebyen ou menm ki nan sal sa la, ki pa twò kwè de sa, ki gen dout nan tèt ou, ebyen ou kapab vin teste Petron Pay avèk 25 dola oubyen 50 dola. Yep, lè w chwazi 25 dola sa, ebyen pou antre nan Petron Pay, men kisa, men kòman sa ye pou ou. Petron Pay li menm, li siyen yon kontra avè w nan yon entèval de tan ki se 10 mwa. Se lentèval de tan li siyen kontra avè w. Kounye a la, l ap retounen 300 pousan ba ou. E 300 pousan l ap retounen ba ou a, 100 pousan ou envesti andedan l, plis 200 pousan l ap retounen ba ou, ki vin ba w total de 300 pousan sou envestisman ke w fè a. Lè w chwazi baril 25, epi w ap fè 0 dola 38 de lendi o vandredi, samdi avèk dimanch pa gen pèman ki fèt paske pa gen pwofi ki pataje samdi avèk dimanch. Chak semèn, toujou nan baril 25 sa a, w ap fè 1 dola 9, chak mwa w ap fè 7 dola 6, randman total la w ap fè 75 dola, se lè sa a ou atenn 300 pousan sa. Ou menm, si w ta chwazi vin teste konpayi sa avèk baril 50, w ap fè 0 dola 75 de lendi o vandredi. Chak semèn, w ap fè 3 dola 75. Chak mwa, w ap fè 15 dola. W ap fè 150 dola o total. Se lè sa ou atenn 300 pousan sa ki se limit maksimal la. Ou menm ki fè chwa de baril 99 dola, W ap gen pou fè chak jou de lendi o vandredi, 1 dola 49. Kòb w ap fè chak semèn, se 7 dola 45. Kòb w ap fè chak mwa, 29 dola 8. Randman total lan, w ap fè 298 dola. Se kòb sa w ap arive fè lè w atenn 300 pousan sa. Ou menm ki ta chwazi baril 249, Ebyen, men kantite kòb w ap gen pou fè chak jou de lendi o vandredi, w ap fè 3 dola 74 de lendi o vandredi. Chak semèn, w ap fè 18 dola 7. Chak mwa, w ap fè 74 dola 8. Randman total lan, lè w atenn limit maksimal sa a, w ap fè 747 dola. W ap gen 15 dola kòm frè dadezyon pou w kapab antre andedan konpayi sa a lè w chwazi baril 249. Ou menm ki la, si w ta chwazi baril 499, W ap gen pou fè chak jou de lendi o vandredi 7 dola 49, chak semèn 37 dola 45, chak mwa 49 dola 8. Randman total lan, lè w arive atenn limit maksimal ki se 300 pousan sa a, w ap fè 1498 dola, w ap gen 15 dola kòm frè dadezyon ki akonpanye avèk baril ou te chwazi ki se 499 sa a. Ou menm ki ta fè chwa de baril 999, W ap fè chak jou de lendi o vandredi 14 dola 99, chak semèn, w ap fè 74 dola 95, chak mwa, w ap fè 299 dola 8, ebyen chak e lè w atenn limit maksimal sa, ki se 300 pousan sa, w ap fè 2997 dola. W ap genyen pou akonpanye de 30 dola kòm frè dadezyon avè l. Ou menm ki fè chwa dènye baril la, ki se 1999 lan, w ap fè chak jou 29 dola 99, sansibleman egal avèk 30 dola, de lendi o vandredi, samdi ak dimanch pa ladan l, chak semèn, w ap fè 149 dola 95, sansibleman egal avèk 150 dola chak semèn, ebyen chak mwa, w ap fè 599 dola 8, sansibleman egal avèk 600 dola chak mwa. Randman total la, lè w atenn limit maksimal sa ki se 300 pousan sa, w ap fè 597 dola. E w ap gen 30 dola osi k ap akonpanye avèk baril sa kòm frè dadezyon. Ebyen zanmi m, ou menm ki nan sal sa la, pati sa m sot eksplike w la, li se pou ou. Ki pa chwazi gen tan, ki kòmsi ki pa chwazi fè sa rele rezo, ou pa, ou kòmsi ou pa build biznis avèk pèsòn, ou antre andedan Petron Pay, ou mete lajan w lan al travay pou ou, pa gen okenn pwoblèm. Dezyèm pati a se yon bagay ki opsyonèl ke l ye, li pa yon obligasyon pou moun fè sa rele rezo. Kounye a la, sa se pou ou. Ou menm ki nan sal sa la zanmi m, ki se yon moun ki kapab fè rezo, ki kapab fè ekip, ebyen Petron Pay li menm li gen avni pou ou, li gen yon pakèt avantaj ke li menm li kite pou ou. Kounye a m pral eksplike w 6 fason ki genyen lè w chwazi vin fè sa rele ekip ou ankò MLM, ou vin bati rezo andedan Petron Pay. Ebyen, gen 6 fason ou kapab fè lajan agogo andedan PatreonPay lè w chwazi vin fè sa rele rezo. Mwen pral eseye detaye pou ou youn aprè lòt, sèlman ban anpil atansyon pou nou eseye tande sa ke m pral di nou la. Ebyen, ou menm ki nan sal sa la zanmi m, yon dezyèm, yon twazyèm fwa, ou ka ki andedan bis sa osi n ap pale pou tout moun, e sitou ak moun ki vin la pou la premyè fwa, oubyen ki vin yon dezyèm, twazyèm fwa, ki poko ka konprann PatreonPay, konpayi sa ke n ap pale w la, se pa yon scam ke l ye, se pa yon konpayi ki gen yon sistèm Ponzi, se yon konpayi ki itilize resous li kòm aktif li ki se petwòl, lè yo fè acha e vant petwòl sa yo, nan sa ke yo fè kòm benefis, ebyen yo deside pataje yon pwofi ansanm avè w. Gen de konpayi lè w antre andedan l, se kòb Jak, kòb Pyè, kòb Andre li pran konplete ke l peye w. Ebyen, nan sa ke ou ye la zanmi m, nan kado Nwèl sa k nan men w lan, eseye imajine sa, ou chita lakay ou, pandan w ap dòmi w ap fè kòb. Pa gen pli bèl bagay ke sa. Ebyen, se sa konpayi sa li pataje. Nan pwofi sa, de lendi o vandredi, konpayi a li pataje, li jenere 2, 0.2 a 2.5 pousan avèk tout moun souple. Men, fòk se moun ki gen yon baril ki aktif andedan konpayi sa. L ap ba ou l de lendi o vandredi, de 0.2 a 2.5 pousan. Men, kòman ou ka eseye konprann sa? Yon egzanp tou, si m chwazi baril 25, Ebyen, entèl ki chwazi ba l 249, m pa ka oze pou m ta gen menm fòs kòb avè l, mezanmi, se enposib. Lè n ap fè envestisman, plis ou envesti plis, se plis w ap fè plis lajan. Men mwens ke w envesti, se mwens ke w ap fè. Se prensip, se nòmal. Ebyen, entèval de tan, pousantaj pa m nan, li pa oblije menm jan avèk pa w la. Lè w chwazi baril 249 la, randman total ou, epi an tèm de pousantaj, li se 1.5 pousan. N ap gade m tekstyèlman nan similasyon nan baril 249 sa a. De lendi, w ap fè 3 dola 74, madi, w ap fè menm bagay la, mèkredi, w ap fè menm bagay la, jedi, w ap fè menm bagay la, e vandredi, w ap fè 3 dola 74. O total, lè w chwazi baril 249 la, chak semèn w ap fè 19, 18 dola 7. Sa a, se kòb sa ke w ap fè. Men yon moun ki chwazi baril pi piti a, l ap fè mwens. Dezyèm fason ou fè kòb nan Petronpay, mezanmi, la a gon pakèt lajan ou kapab fè. Lè w chwazi envite moun, ou pa kenbe l pou kò w, ou chache moun nan kontak ou, ou gen zanmi, ou gen fanmi. Ey, zanmi m, ou menm ki la, aprann pale ak moun, aprann prezante. Pa fòse moun nan. Ofri l opòtinite a li menm si l vle ki li antre. Ebyen, lè w chwazi kòmanse ap bati rezo w, gen nan fason sa konpayi a li peye w pou moun ke w ap vin avè l andedan biznis la. Se sa ki rele rekòmandasyon dirèk e rekòmandasyon endirèk. Kòman m gen yon, kilè nou pale de yon rekòmandasyon dirèk? Epi, n ap pale de yon rekòmandasyon dirèk, egzanp, ou antre nan konpayi sa, ou envite Jak. Epi Jak li menm li se yon dirèk pou ou paske se li, paske se ou ki envite l, se nan lyen w ke li antre. Kounye a la, kisa konpayi la ap ba ou kòm rekonpans? Ou va di, e gason m, ok, ou antre entèl nan konpayi a, epi sou baril ke entèl antre a, m ap ba ou 10% menm kote a, imedyatman l ba ou l. Ebyen, kounye a, e moun endirèk la kounye a? Lè Jak ou te envite a mete Andre, kounye a Andre li menm li vin sèvi kòm yon endirèk pou ou, konpayi la ba w 1% zanmi m. Kounye a la, sou tout moun nèt, an rezime, sou tout moun ou antre andedan konpayi sa de manyè dirèk, w ap jwenn 1%, e tout moun sa yo fè pati de premyè jenerasyon pou ou, e tout moun ou antre ki antre nan ekip ou de manyè endirèk, ki kòmanse de dezyèm jiskaske rive nan sizyèm jenerasyon, konpayi a ap ba ou 1%. Kounye a la, nan tèks ki nan men nou an, n ap gade konpayi a di nou sou premye moun nan la, sou premye jenerasyon lan, ban m gentan ba w ti sitiyasyon freo, fon ti retounen pou mwen, fò m pa chanpyon mèt ya. Nan tèks ki nan men nou an, n ap gade konpayi a di kèt. Ou ka ap fè diskisyon avè m, apa m wè nan tèks ki nan men m nan mesye se 50% nou nou di m 10%. Yèp zanmi m, pou konprann 10% sa, nou pral ede w konprann li kòman menm jan konpayi eksplike. Tekstyèlman nan similasyon ke nou gen, nou pral eseye konprann yon bagay. Lè w antre nan konpayi sa zanmi m, ou te envite Jak, Jak te chwazi baril 249. Ebyen kisa k pase? Similasyon sa yo kòmanse fè l depi nan sizyèm nivo a jiskaske yo rive nan dezyèm nivo a. Kisa k pase? Konpayi a li menm, li pran 10%, ok, 10% de 249 la ki ban m 24.9. Kounye a la a, men kisa k pase? Li kòmanse eksplike w li de sizyèm nan jiskaske w rive nan dezyèm nan. Ebyen kisa konpayi a fè? Ebyen li chwazi nan sizyèm nan, li kòmanse depi la, li pran 10% de 24.9 ki se 2.49, li fè menm bagay la pou senkyèm nivo a osi, li pran 10% de 24.9 ki se 2.49, Pou katriyèm nan, li fè menm jan, li pran 10 pousan de 24 pwen 9 ki se 2 pwen 49. Pou twazyèm nan, li fè menm jan, li pran 10 pousan de 24 pwen 9 ki se 2 pwen 49. Pou dezyèm nan, li fè menm jan, li pran 10 pousan de 24 pwen 9 ki se 2 pwen 49. Ototal, al final, kisa l fè? Kounye a la, li some de sizyèm nan jiskaske l rive nan dezyèm nan. Ototal la, li vin ban mwen 12 pwen, ebyen, 12 pwen 45 egzakteman. Kisa 12 pwen 45 li reprezante nan 24 pwen 9? Ebyen, li reprezante mwatye, li reprezante 50 pousan. Ebyen, se la konpayi a li menm li eksplike 50 pousan ke li di l ap ba ou a sou tout moun ki antre de manyè dirèk nan ekip ou. Twazyèm fason zanmi m, ou menm ki la, kòb la nan men w li ye, degaje w vin pran l, se pa bagay ki osi fasil konsa. M pase yon pakèt lòt biznis, men m poko janm jwenn youn ki gen fòma Petron Pay gen an la, ki ofri sa Petron Pay kap ofri. Nenpòt biznis ou konnen nan moman la, yo pa ka parèt devan Petron Pay jan pri sa kanpe. Li gen yon pwogram binè tèt chaje, eksepsyonèl, san parèy. Kote kantite kòb ou kapab fè li vrèman ilimite. Ey zanmi m, opòtinite konnen l ap pase a pwofite l. Se ou se ou k ap konnen ki kantite kòb ke w vle fè. A, ou ka deside yon sèl jou fè 30 mil dola, ou ka deside yon sèl jou fè 20 mil dola. A wi l posib. Lòt nasyon yo fè l, e ou menm tou ki la se yon moun ou ye ou kapab fè l. Men kòman ou fè sa zanmi m. 1, nan kesyon de binè w ap gen 2 branch. Yon branch adwat, yon branch agoch. Kounye a kisa w al fè? Mwayennan 2 premye moun sa w gen yo, yo dwe aktive. Se pa moun k ap vin poste nan ekip ou pou granmesi k pa itil ou anyen, k ap vin fè barik jòn, yon pakèt mesye pa renmen bagay sa. Epi, 2 premye moun yo, ou pozisyone yonn agoch, yonn adwat. Minimòm nan, yo chak yon baril 25. Binè ouvri. Men atansyon, gen anpil nan nou k ap poze m kesyon, a, Luma, apa m wè binè m ouvri, m panse se chak swa m t ap fè kòb. Non, non, Lavi a pa gen fè kado zanmi. Lè w tande Luma di w konsa, chak swa li p ap dòmi li pa fè binè la. Li gon travay ke l fè chak jou. Paske se yon obligasyon l gen pou mwen. Si m pase yon jou m pa fè kòb nan binè m pa alèz. E si m te fè 200 dola jodi a, demen si m fè 200 m pa alèz, mwen dwe fè plis. Mwen bay tèt mwen obligasyon chak jou, binè m nan dwe ogmante. Men kisa m fè? Mwen travay pou sa. Ebyen kounye a la, 2 branch mwen yo, 2 branch ou yo la, lè w fin ouvri binè la, ou dwe diplike yo. Sa sa rele diplikasyon? Fransè k ap pale, ann di devlope pito, pou tout moun ka konprann. Kounye a w ap devlope yo, devlope yo kòman? Kounye a, lè moun ap antre, n ap gade tekstyèlman jan sa k nan men nou an la. Nan 2, ou gen 2 ekip, yon ekip A, yon ekip B. Kisa k pral pase? Kounye a, lè moun ap antre, w ap fè pwen. E lè n ap pale de pwen, mezanmi, pa konsa lòt bagay la, se pwen, se lajan yo prezante ki isi a la. Ebyen, sa k pase? Nan ekip A a, n ap gade kantite de pwen sa yo, yo reprezante 50 mil pwen. Talè m pral eksplike w kòman w arive fè yo. Paske lè w wè yo la, se moun k ap vote ki fè yo la konsa. Ebyen, nan dezyèm branch ou an, ki se ekip B ou an, ou gen 30 mil pwen. E lè m pale w de 50 mil pwen, sa reprezante 50 mil dola US. Lè m pale w de 30 mil pwen, sa reprezante 30 mil dola US. Kounye a la, konpayi a, ki wòl li? Konpayi Petron Pay li menm, li gen yon sistèm a lentèlijans. Kisa l pral fè? Ki wòl li? Li pral egzakteman nan tout moun ki gen binè nan konpayi a. Ebyen, lè l fin rive kounye a, a, li jwenn yon moun adwat, sèt, yon moun agoch, travay la pa fini. Ebyen, entèlijans lan, wobo a, kisa l pral fè kounye a la? Li pral egzakteman, li pral gade nan 2 branch yo. Nan branch ki jwenn 50 mil la, l ap kite l, paske li pli fò. Nan branch ki gen 30 mil la, li pral egzakteman, di kèt, a, mesye, sa m ap fè la? M pa gen lòt chwa non, se sa ou mete m fè. Li pral ba ou 50 pousan nan 30 mil dola US la, e l ap lage 15 mil dola pou sou akawont ou demen maten lè w leve, premye bagay gen nèg la, premye bagay depi yo leve nan maten, y al nan telefòn yo dirèk, pou yo wè binè a kòman l te ye. Ebyen, 30 mil, 15 mil dola ap tonbe sou akawont ou zanmi m. Sa li rele pwogram binè Petron Pay. Yep. Lòt fason ankò, katriyèm fason bagay sa, yon pakèt nèg, si yo koute bagay sa, yo pap ede fiyòl yo. Mwen di mesye pa fè l konsa, bagay sa, se yon siwo l ye, pa ret ladan l. Si nou ret ladan l, l ap chame nou twòp. Gen de bagay ki twò dous fò nou ti kite l. Si nou ret ladan l, l ap chame nou nèt. Li rele bonis 3 etwal. A zanmi m, bonis 3 etwal sa, li tèlman gen enpòtans. Enpòtans li a rive pli lwen ke yon pakèt nan nou pa konprann. Nan training yo, nou konn dekri enpòtans li. Li toujou pi bon se 3 nou antre nan konpayi sa. Lè w ap monte dirèkteman, tou antre an 3. E m ap ba w konsèy, ou menm ki la, lè w ap fè rezo. Kòmanse rezo depi lakay ou, mete madanm ou, pitit ou, fanmi w. Ou tou bati rezo w. Lè w ap bati rezo, yon biznis tankou Petron Pay, met manman w, met papa w, mete sè w. Mete tout moun sa yo nèt, kounye a w kòmanse bati rezo avèk yo. Ok, nan 3 moun sa w gen yo, a nenpòt baril ke w ta chwazi antre a konnen. Men yo dwe se 3 moun dirèk pou ou. 3 moun dirèk sa yo, ann pran egzanp premye a. Kote k make vwa se mwen ki anlè a. Premye a chaj dola rive 25, dezyèm nan pran baril 249, twazyèm nan pran baril 90, pa gen okenn pwoblèm, nenpòt baril kote w ka chwazi pran. Kounye a kisa konpayi sa pral fè? Li pral fè sòm tou le 3 baril sa yo pou ou. Egzanp, konbyen nou wè sòm nan la? Li ba ou afè 2, 373,3 egzakteman, kisa l pral fè nan sòm sa a? Li pral ba ou 10 pousan ladan l, li pral ekstrè, li pral retire 10 pousan ladan l ki vin ba nou 37,3. Zanmi m, e sa k bèl lan, moun sa yo, pa bliye yo te dirèk ou, ou te gentan fè 10 pousan sou yo. Ototal, sou chak moun sa ou fè 20 pousan. Mezanmi, w ap di m ki konpayi konsa? Oke, sa rele bonis 3 etwal e ou kapab fè l yon fwa, de fwa, twa fwa. Mwen m konseye nou mèt fè l de fwa sèlman paske lè w gen yon rezo gen 6 moun k ap 6 moun, ou pa konnen ki parese, ki pa sou k ap bese sou travay ankò, men bat minimòm pou gen 3 branch ki toujou ap travay pou pwogram de rekonpans yo pou kapab jwenn yo. Men aprè sa, fòk ou ede filiyèl ou travay. Sa ki enpòtan nan Petro Peyi, se pa ni 10 pousan, ni 1 pousan. Se pwen pou ap antre, se pwen pou n ap fè sot antre chak swa lajan ap tonbe. Se konsa pwogram 3 etwal sa ye. N ap vanse chanpyon. Ya, mezanmi, lè m rankontre Petro Peyi, sa k fè m kwè nan Petro Peyi se pati sa. M di kèt. Kòman Petro Peyi fè konsa? Èske sa m wè a se vre? Se pati sa m al eseye konprann. Li kite sa yon bonis de renouvèlman. Kounye a la, yon nèg te ka panse w vin nan konpayi w ap fè tout kòb sa, li kite w yon 5, 7, 8 mil dola, a, li di a monchè w konn sa k pase Jak, ou fè twòp kòb nan konpayi la, mete pye w deyò. Non, Petro Peyi tou rete la, se yon bon pye mango l mete w. Ranmase kòb chak maten leve fè retrè, se sa ke l di w. A, zanmi, lè mwen pwogram nan konsa, mwen konprann bagay la serye vre. Kounye a, li mete yon bonis de renouvèlman. Renouvèlman pou vle di nou kisa? Kounye a la, a chak fwa gen yon miza nivo k ap fèt andedan rezo w la, ou te gen moun ki nan bagay ki pi piti ki vle upgrade tèt yo. Lè moun nan antre, li antre a baril 25 la, li gade, li wè bis la twò serye, li di, 25 pa ka fè anyen pou mwen, ban m chanje yon lòt baril. A, moun sa deside pran baril 249. Kounye a la, lè l deside upgrade tèt li, Piske se yon diferans ke li pral peye, kounye a la, ou pral fè kòb nan diferans li a. Egzanp, kòman? Kounye a la, si moun sa te reprezante yon moun dirèk pou ou, w ap fè 10 pousan nan diferans li a. Si l te yon endirèk, w ap fè 1 pousan. E sa ki bèl lan, plita w pral fè binè ankò toujou. Kounye a la, nan kesyon de binè, nan menm egzanp ke m te pran avè nou an, nan branch ki te gen 30 mil la, yo te pran 15 mil la, kounye a la, piske se renouvle moun sa ap renouvle tèt yo kounye a, kounye a, nan 15 mil la, li pral ba w mwatye ladan l, k ap ba w 7500 dola US, l ap lage sou akawont ou pou ou. Zanmi m, se sa ki rele pwogram de renouvèlman. Dènye pati lòt chanpyon, kòman pati sa ye? A, zanmi, gade tout lajan ke m ap site nan yon bis ap ba nou. M pa di sa bay pwogram de konpans sa non. Mwen menm m pa t chwazi fè l, a, Petron Pay li menm, misye nèg sa yo, men yo p ap santi yo alèz si yo pa bay li. E se li ki fè bote Petron Pay, se yon kesyon de grad. Yon pakèt nèg la ki chaje grad nan konpayi sa. Nou gen yon gwoup espesyal ke nou mete, ou menm ki la, depi w vin nan, depi w gen grad minimòm nan, ou gen yon etwal, Petron Star ap tann ou pou nou al travay ansanm, pou nou al defini ki kondisyon ke nou bezwen. Paske nou gen yon bis k ap eksploze nan men nou, fòk nou byen chita pou nou jere sa. Dènyè pati sa zanmi m, a, li vrèman bèl, li gen Dubaï la, li gen yon pakèt bagay ladan l, e gen yon pakèt nèg la k ap jwi l, yo pran grad yo deja, e konpayi sa li menm, lè l di l ap ba w grad yo, li ba ou yo ak sa l pwomèt ou a. Kounye a la zanmi m, kòman w fè pwen sa yo? Kounye a pou pran yonn nan yo, fòk se pwen pou fè. N ap pale de pwen mezanmi, a, nou tout se Ayisyen nou ye, pa panse avè lòt pwen. Pwen sa ke m ap pale la, pwen nan Petron Pay li vle di lajan, oke? Pwen nan Petron Pay li vle di lajan, se sa l vle di kounye a la. Chanpyon, ban m yon ti, ban m kote pwen yo ye pou m di nou yo, men kòman w fè pwen sa yo chanpyon. Yeah, zanmi mwen ki la, men kòman w fè pwen sa yo. Lè w chwazi antre nan Petron Pay, ou chwazi fè biznis avèk moun. Ou envite yon moun li pran baril 25, enben zanmi w ap fè 5 pwen. Pa gen manti nan sa. Ou envite yon zanmi li chwazi baril 50 lan, w ap fè 10 pwen. Pa gen manti nan sa. Ou envite yon zanmi li chwazi baril 249 la, w ap fè 50 pwen. Ou envite yon zanmi li ta chwazi baril 4,99, ebyen w ap fè 100 pwen. Ou envite yon zanmi ki ta chwazi baril 9,99 la, w ap fè 200 pwen. A, ou ta envite yon gwo chabrak, paske yon pakèt nèg baril 25 pa enterese yo. Lè sa nèg sa ou jwenn, w ap fè 400 pwen bonè bonè. Ya, sa se fason w fè pwen yo. Kounye a m pral ba nou, se yon kesyon de grad sa yo, kòman ke yo ye nan konpayi a, kisa ke y ap ba ou. Kisa Petron Pay li menm li sere pou ou nan kesyon de grad sa a zanmi m, ou menm ki la, depi ou ka rive fè 3000 pwen, 3000 pwen, banm tou di nou sa, banm ba nou yon pakèt sekrè gen anpil nèg la ki dekouvri nan kesyon de sa. E chanpyon Lazarette souvan di l, e sa l di a se yon reyalite ke li ye. Sa k pli difisil a fè a, se arive dekwoche premye sa. Se tankou menm jan avèk yon bebe. Lè yon bebe fèt, pye bebe a lou anpil mesye. Nou tout la e bebe nou e pa konsa nou te fèt. Bebe sa, avan l eseye leve premye pye l sa gason m, ebyen, li santi pye a lou pou li. Gen nan nou la ki te mache sou 15 an, sou 15 mwa, m pa konnen. Mwen yo di m te mache sou 4 mwa sèlman. Ok, kounye a pye bebe a li vrèman lou pou l leve. Enben, premye jou bebe a li menm, li leve, l ap eseye fè ti pa. Enben, lè pye bebe a vin djanm kounye a, bebe a kòmanse ap kouri tout kote prè pou li. Li santi l ta al Gonayiv, li santi l ta al tout kote. Kounye a pou li menm, de pye l gentan bon. Gen yon pakèt kote l pa t ka ale, kounye a l prale. Se menm jan tou nan Petron Pay. Lè w arive dekwoche premye sta, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, tout rès yo pral fasil pou ou. Travay ki pli difisil a fè, se arive dekwoche premye an. Lè w fè 3000 pwen andedan konpayi sa, grad ou se yon star premye an, y ap fè w kado 100 dola US. E se si. Kòb sa ke w ap fè a, li pa depann de 5 premye pati m sot eksplike nou la. Sa se yon kado, li pa, sa n'a rien à voir avèk 300 pousan ke w pral fè a la. Ok, sa se yon kado, sa se yon rekonpans ke li ye. Kounye a la, lè w arive fè 6000 pwen, grad ou andedan konpayi sa, ou se yon dezyèm star, konpayi a fè w kado 200 dola. Lè w arive fè 3000 pwen, ou se yon twazyèm star, konpayi a fè w kado 600 dola US. Lè w arive fè 25 000 pwen, konbyen sa konpayi sa fè w kado? Ebyen, grad ou andedan konpayi sa, ou se Ruby, ebyen konpayi sa fè w kado 1000 dola US. Lè w arive fè 100 000 pwen andedan konpayi sa, grad ou se yon emeraude, konpayi a fè w kado 1300 dola US. Lè w arive fè 250 000 pwen, a, w ap gen 2000 dola US ki avè w, w ap gen yon vwayaj ann Ewop, w ap gen yon tikè pou asiste a yon match de foutbòl ki kapab yonn nan match yo, anpil nan nou la ki se fanatik Messi, Cristiano Ronaldo, n ap ka gen chans sou yon tèren foutbòl, nou kwaze yonn nan mesye sa yo k ap bay balon. Epi, lè w se yon, lè w arive, m te kapab di w, pou fè sa rele, ebyen, 750 000 pwen, enben, w ap jwenn yon mini koup BMW, grad ou se dyaman, konpayi a fè w kado, ebyen, 22 400 dola US. Lè w arive fè yon bagay de 1,5 milyon pwen, grad ou se yon anbasadè, konpayi a fè w kado yon machin ki a pou valè 41 000, ebyen, 345 dola. Lè w arive prezidan, souple, a, men grad la, anpil nan prezidan, fòk ou fè, ebyen, yon afè de 3 milyon pwen, ebyen, grad ou, y ap fè w kado, ou se prezidan, y ap fè w kado yon Mercedes de klas G, ebyen, y ap ba ou 130 000 dola, 930 900 dola ke y ap ba ou. Lè w arive fè sa yo rele anperè lan, y ap fè w kado yon Porsche, ebyen, ki koute w 180 600 dola US. Dènye koze a, manman penmba, lè w arive fè 10 milyon de pwen, konpayi a li n ap fè w kado yon mezon ou ankò yon house, si nou vle l konsa, oubyen yon casa, y ap fè w kado 250 000 dola US. A, zanmi m, se sa k Petron Pay la, se sa k pwogram de rekonpans lan. A ou menm ki la, ebyen, eseye travay. Yo pa difisil, konsa tou yo pa fasil. Lavi a, li mande w sakrifis. Just fè l pou kòmanse avèk yon bagay ou konnen k ap mennen w nan bon rezilta. Kounye a la, m t ap pale w de yon konpayi, ou tande chanpyon 14 ap pale de Petron Pay, anpil nan nou la, pi gwo pwoblèm nou gen, kòman m ap fè retire kòb la? Men, anpil pwoblèm gen avèk nou, sitou nou menm, pou frè m kon sè m yo, lè n ap antre anndan yon biznis, pati kòman n fè kòb la, li vrèman enpòtan tou wi, men, la fòmasyon, li dwe jwe o privilèj pou nou, pou n konnen biznis nou byen. Aprè sa, n a konn kòman nou retire kòb la. M pa gen okenn pwoblèm avè w. Inik mwayen pou retire kòb ou nan Petron Pay, ni lè w ap achte baril ou andedan Petron Pay, inik mwayen se pa Bitcoin. A, anpil nan nou ki la, m pa konnen si nou gen yon ide de sa k rele Bitcoin. Sa nou gen lòt bagay apa ki n ap fè pou li, men la, nou p ap ka gentan dekri sa k Bitcoin nan. Men n ap jis fè yon pase sou alavole sou li. Bitcoin, se yon kriptomonè, se yon lajan virtyèl ke l ye, se yon lajan ki kripte, ki jis sèlman akwoche sou yon pòtfèy elektwonik sèlman ke l ye. N ap gentan ba nou lòt detay sou li paske fòk nou tèmine avèk prezantasyon. Men Bitcoin nan se yon lajan dijital, elektwonik, ou kapab rele l konsa. Ebyen, se sèl mwayen sa pou achte epi pou antre, pou alò peye yon baril ou zanmi m, se pa mwayen de Bitcoin sèlman. Ok, kounye a la, minimòm, minimòm retrè ou kapab fè, minimòm kòb ou kapab retire nan Petron Pay se sa k pi fasil la, se retire kòb la. Anpil nan nou, nou pa chache kòman pou nou fè kòb la, nou plis ap chache kòman pou nou retire l. Avan w ap chache kòman pou retire kòb la, al chache kòman w fè l avan. Apre sa, retire l li pi fasil. Mwen retire tout tan, mwen retire chak lendi, chak vandredi. Nan mwens ke 30 minit, lajan m ale dirèkteman, enben nan adrès Bitcoin mwen te mande konpayi a voye l pou mwen an, dan lè 30 minit maksimòm. Ebyen kounye a la, se sa ki arive fèt. 25 dola minimòm a nenpòt baril ke w ye, retire kòb ou nan konpayi a san okenn pwoblèm. E nou pral eseye pran kèk règleman pou nou antre nan konpayi sa. Epi fò nou konn règleman antrepriz sa. Zanmi m, men kesyon de binè nan konpayi sa. Pou fè binè, pou fè pwogram binè la, epi minimòm ou dwe gen 2 moun, youn akote goch ou, youn akote dwat ou, lè sa binè a ouvri souple, ouvri, kounye a la ou pral travay yo, kounye a la pou di, pou fè, pou devlope ekip la, pou fè kòb chak swa, ou gen pou travay li chak jou. Sèlman se pa travay pa w binè a ye, se yon travay ekip k ap fèt. Lòt bagay ankò, lè w chwazi vin fè sa rele rezo andedan ekip la, mwen konseye nou pa kite kontra nou rive a 300 pousan. Si nou kite l rive a 300 pousan, n ap gen di mal. Baril kòmsi ki kòm baril ka, gen 2 baril kale kò nan Petronpi. Gen 2 baril kale kò. Baril 25 lan, yo achte, bon, yo achte, kòman, yo achte pou sa, m p ap di lòt mo, eskize m. Baril 1999 la, se baril kale kò. Tankou mwen menm, se ladan l ke mwen ye. Afè kòmsi m ap veye kilè 300 pousan m ap rive, sa pa enterese m. Se paske lè w nan baril 1999, gason m, a, se sèlman retire w ap, a, sa bèl wi, mesye. Ou sèlman la pou retire. Ou pa nan ap veye lè pou upgrade, bagay sa pa pou. E dayè, bagay lè upgrade la, yo pa mete l pou ou tou. Otomatikman ou nan dènye baril la, kote nou te wè k make upgrade baril la, li p ap la ankò. Kounye a la, lè w fin boule 300 pousan sa, gen yon bouton k ap, yo pral mete yon lòt bouton pou ou ki make renovation. Kòmsi pou renouvle. Afè bagay upgrade la pa pou lè w nan baril, lè w nan 1999 la, ki se baril tèt chaje, baril anpil nan nou ap renmen, se la pou nou vini an, zanmi. Ebyen, depi w poko nan koze sa, ou ta nan baril 249, ou ta nan baril 499, epi depi w gen 200 pousan, mwen m konseye nou tout ki la, ban m ba nou sekrè ki gen nan sa. Mwen menm k ap pale avèk nou la, mwen te kòmanse avèk baril 25. Epi m di kèt, nan mwens ke yon mwa, mwen te arive nan dènye baril la. M te bay sa kòm objektif. Lè w gen objektif, toutan w pa atenn li pa bay vag. Nenpòt sa moun ap di pa dwe enterese w. Fikse yon somè, se sa ki dwe enterese w. Kounye a la, mwen, ti bagay fè rete pa t enterese m. Lè w se yon moun k ap fè lajan, de gouden pa ka fè w kouri. Ou bezwen fè kòb, e pa annik mwen wè w gen 20 dola pou m al retire. Non, non. Ou p ap janm gen kòb. Sa espri sa w te ye. Panse de gran. Epi pa kite yon 100 dola, yon 200 dola fè w pè. A ban m pou al retire sa. Donk konpayi sa pa kanpe. M pa t janm panse konsa. Mwen te pran opòtinite a pozitivman. Ok, kòm ou ka konprann, m konn gen 1000 dola sou akawont mwen, pa gen anyen k di m si Petronpay pa kanpe demen. M ta di kèt, monchè, ban m retire 1000 dola sa papa. E si konpayi a tou ale, m pèdi sak, m pèdi krab. Non, non! M di a, lavi a se yon kesyon de riske li ye. M di pa gen okenn pwoblèm, m ap kite kòb mwen la, lè pou m upgrade, m upgrade. Depi m gen 200 pousan, depi m sèlman gen kòb pou m upgrade la, m tou fè sa, san, m arive vin fè retè jis lè mwen nan dènye baril la. Kounye a la, mwen nan moman retire a sèlman, men si m te pè, si m te gen yon perèz lakay mwen, epi m pa t ap rive osi vit konsa. Nan mwens ke yon mwa, mwen te arive nan dènye baril la. Ou menm ki la w kapab fè l. Degaje nou. Depi w nan pwogram de rezotaj la, ou gen 200 pousan, 220 pousan, mwen konseye w upgrade. Objektif la kisa l ye? Se nou chak dwe rive nan dènye baril la, paske se la bis la chita. Ok. Ebyen zanmi nou yo, se dènye pati sa a ke mwen menm, mwen te pote pou nou, mwen fin fè prezantasyon an, kounye a la, ou menm ki gen kesyon kounye a la, ou mèt al ekri yo nan chat lan pou nou, nou pral pase pran yo, kounye a la pou nou ba w repons. N ap sèlman pran sèlman 5 kesyon, nou p ap pran plis ke 5 kesyon sèlman. Ok, lè vandredi, ebyen se dat sa, nou pa gen pwoblèm kesyon, nenpòt kesyon ou poze, ay nou toujou chaje tankou leba pou nou reponn tout kesyon genyen, nou pa gen pwoblèm sa. Kòm se vandredi, nan training ki toujou fèt sou back office, nenpòt kesyon nou poze l. Kounye a la zanmi m, ou menm ki la, kite kesyon pou nan chat la, m pral sèlman, e 14 pral poze m 5, e m pral reponn nou rapid. Champion 14, back to you. Yes champion, bon bagay, bon bagay, bon bagay, Petronpay, Petronpay, Petronpay. Donk konbyen fwa m ta di l la? Donk Petronpay infini. Donk chat lan ouvri mezanmi, eseye e lage 5 kesyon nan chat lan pou nou reponn li. Donk n ap reponn 5 kesyon sèlman e apre sa donk pou nou kapab e bay vag paske donk nou brèf lòske n ap prezante konpayi an, tan an li menm li presye, donk nou p ap gaspiye tan. Ann ale, poze 5 kesyon donk pou nou kapab pran yo nan chat lan mezanmi. Ban nou kesyon yo nan chat lan. Ya, e kòman m ta di la, donk, e tout moun e konprann, e chanpyon. Ya, e poukisa nou pa ka modifye telefòn nan biznis lan, si toutfwa yon moun chanje peyi, kisa l ta dwe fè? Ya, chanpyon, sa kesyon di? Poukisa nou pa ka modifye telefòn nou nan biznis lan? Si yon moun ap chanje peyi, kisa l ta dwe fè? Ya, m pa kwè sa se yon pwoblèm non la. Chanje peyi, m manke konprann sa w vle di. Paske BISA li menm, li pa gen pwoblèm ak peyi. Nenpòt peyi ou ye, paske.